Jodi a se dènye dimanch nan ane 2025 lan. N ap mande chak moun ki tonbe sou pawòl sa a, chak moun ki tonbe sou paj sa a, n ap mande w abòne pou n kapab grandi ansanm. Mete videyo sa nan favori w, epi ba nou ti jèm nan. Tande byen, jodi a se dènye dimanch nan ane 2025 lan. M konnen gen anpil nan nou ki ta renmen ale legliz. Gen anpil nan nou ki ta renmen al di Bondye mèsi pou tout ane sa li fè nou pase, nou pa mouri. Mwen konnen tou gen anpil nan nou ki p ap kapab ale. Se pa paske n ap pran plezi nou, se pa paske nou nan travay. M konnen gen anpil nan nou, nou pa gen legliz pre nou, sitou sila yo ki an Ayiti, ki pa an Ayiti yo. E gen anpil nan nou tou ki an Ayiti, se nan mawon nou ye, akoz bandi pran anpil zòn nou. Men, pa enkyete w, Bondye tande moun nenpòt kote w ye. Bondye wè moun nenpòt kote w ye. Se pa pozisyon an ki konte, men se kondisyon an. W ap sèlman mete w nan dispozisyon pou Bondye li menm li kapab wè kè w, pou Bondye li menm li kapab tande priyè w. Se pou rezon sa a, nou pral priye ansanm dan le non de Jezi pou n di Bondye mèsi pou ane sa a deja li fè nou pase an byen e pou n kapab antre nan nouvèl ane k ap vini la a, 2026 la, avèk kè kontan, avèk lajwa. Pè Selès, dan le non de Jezi, nou di w mèsi pou gran privilèj, pou gran kado, pou gwo chans sa a ou ba nou. Ou fè nou kapab wè jiskaprezan, dènye dimanch nan ane a. Nou di w mèsi pou sa, Bondye. Mèsi paske w pa t kite nou tonbe anba otorite lanmò. Ou pa t kite pouvwa lanmò domine nou. Se vre, gen ti pwoblèm ki pase nan antouraj nou. Se vre, gen ti malèz ki pase. Men sa yo, se ti tèk bò wonn ke èlmi a fè. Men yo pa ka antre pran nou, paske nou pwoteje anba pwoteksyon w. Nou di w mèsi pou chak frè ak sè nou yo. Mèsi pou chak zanmi nou yo. Mèsi pou chak moun, kèlkeswa kote yo ye, Dye, kèlkeswa zòn yo ye nan lè sa, Bondye. N ap mande w pran kontwòl yo, pale pou yo, paske gen anpil nan yo ki fè demann pandan tout ane a, men anyen pa mache. Gen anpil nan yo, Bondye, ki depoze CV pandan tout ane a, anyen pa mache. N ap mande w, Bondye, ou menm ki se Bondye reyèl la, ou menm ki se Bondye tout bon an, kote ke gen yon nouvèl ane ki pral antre, Dye, n ap mande w, Bondye, pou w debarase nou de tout sa k pa bon pandan ane 2025 sa a, pou nou kapab antre tou nèf nan yon ane tou nèf. Paske se ou menm sèl ki kapab netwaye nou. Nou pa kapab netwaye tèt nou. N ap mande w, Dye, pran kontwòl frè ak sè nou yo. Pran kontwòl chak zanmi nou yo. Pran kontwòl chak moun ki nan antouraj nou. Sila yo ki gade nou byen, sila yo ki gade nou mal. Pran kontwòl yo, Bondye. Pa kite yo aji selon volonte pa yo, men pèmèt ke, Bondye, se Lespri w menm ki aji nan yo. Pèmèt ke, Bondye, se Lespri w menm ki mache nan yo pou yo kapab pase yon trè, trè, trè moman agreyab nan prezans ou, Bondye. N ap mande w pran non yo, pran dosye yo, pale pou yo, di yon bagay pou yo, Bondye, paske se ou menm ki kapab fè l. Pandan dènye dimanch sa a, nan ane sa a, Dye, nou di w mèsi pou chak moun. Nou di w mèsi pou chak moun ankò yon fwa. Nou di w mèsi pou chak moun paske ou kenbe yo avèk souf de vi. Mwen swete Bondye beni w. M swete gras Bondye touche w. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa zòn ou ye, ou pa bezwen pè pale ak Bondye, paske Bondye l ap tande w. Wi, l ap tande w. Pandan nou la ansanm nan, ann fè l. Klike sou foto a, sou plis la, pou w kapab abòne avèk paj la. Pa neglije mete videyo sa nan favori w, epi, si l le fo, ba nou jèm nan. Ou ka di amèn wi nan kòmantè. M swete Bondye beni w. Si w dakò, si w pa dakò, ou pa bezwen di amèn non, paske amèn vle di wi. Mèsi, ke Bondye beni w.